for the gospel. Bonjou, bonswa, ankò non an se Frè Emmanuel, nou nan E si si, you know, nan ti dyalòg selon Labib. Jodi a, nou pral fè yon ti pale ankò, se yon plezi m avè nou. Nan kay papa m nan gen anpil plas, si se pa t konsa, mwen pa t ap di nou sa. Mwen prale, m pral prepare yon plas pou nou. Epi lè m fin ale, m ap tounen vin pran nou pou n kote mwen ye a, se la nou va ye tou. And sijè sa li enpòtan, levanjil selon Jan di nou l and nou aksepte l and se sa ki enpòtan pou nou. Youn nan bagay ki genyen, youn nan bagay nou wè, and pandan jan m di nou an, pandan n ap etidye Labib, paske nou se de etidyan, n ap etidye Labib, and pandan peryòd tan pa m nan, oubyen se petèt jan m di nou an, gon direksyon Bondye ap fè avè w, se detanzantan l amelyore l, se detanzantan w ap aprann li, se detanzantan w ap konprann kiyès Bondye ye, and plis ou rete nan lapawòl, plis ou li Bib ou, se plis w ap konprann kiyès li ye, plis w ap konprann volonte l, e plis w ap konprann and sa li rele w pou fè a. And jan nou sot di a, nou toujou tande chante sa, e lakay papa mwen gen anpil kay avèk anpil tè, you know. So, youn nan bagay ki fè li enpòtan jodi a pou nou pale sou sijè sa pou jodi a, se paske I feel like sometimes we don't talk about that enough. Yes, m ap monte nan syèl la. Poukisa m ap monte nan syèl la? Oubyen yes, ba, Jezi di l al chache, l ale, li pral prepare yon plas pou mwen. So, plas sa, ki plas li ye? Poukisa l al prepare l? So, ankò, mwen renmen tande podcast, e mwen t ap tande yon sèvitè ki t ap pale sou sa, epi l t ap di kijan li kontan, and kijan li santi se pral yon jwa pou li, pou li, li pa ka tann pou li, epi l t ap eksplike yon istwa e ke yon lòt sèvitè te ba li, li di, lè l rive anlè a, lè l rive anlè a, li wè yon, li t ap pale avèk zanj lan, epi l mande zanj lan, e èske w ka montre m kote kay mwen an ye a? Epi zanj lan di l, non, m pa ka montre w li kounye a. Misye fòse, misye di nan fòse, nan fòse, nan fòse, nan fòse. Zanj lan di, ok, m pral montre w li. Lè zanj lan rive avèk misye, li wè se sèlman anplasman kay la k la. Epi misye di, sa k pa, misye di, zanj lan di, sa k pase? E misye di, sa k pase? Zanj lan di, se pou sa sa m pa t vle w montre w li a, wi. Because you ain't doing enough pou kay sa build. So, sa pwouve kisa? Non senpleman lè Kris di, mwen prale, m pral prepare yon plas pou ou a, l ap vin chèche w la. So, èske w pare pou plas sa? Kisa w fè pou plas sa? Kisa w fè pou kay sa a l al prepare pou ou a? E youn nan bagay li enpòtan nan kay papa m gen anpil plas la. Jezi ap pale de syèl la. Li montre ke lakay Bondye pa piti. Gen plas pou tout moun ki kwè nan li. Sa ban nou asirans ke nou pa bliye nou gen yon destinasyon ki pare. Nan destinasyon ki pare sa, ki kote ou prale and kisa ou pral fè? Mwen pral prepare yon plas. Yon plas, lè Jezi di mwen pral prepare yon plas. Jezi t ap prepare disip li yo paske li pral mouri. Lè l soti vivan epi l moute nan syèl la. Lè li di li pral prepare plas la, sa vle di li ap ouvri chemen an pa lanmò li ak rezirasyon li, li ap asire delivrans nou, li ap fè nou yon pwomès pèsonèl. Sa se yon pawòl espwa, pa yon pawòl tristès. Espwa m. Sa se sa ki fè jodi a m ap li Bib mwen, jodi a m ap pale de Bondye, m ap viv pou Bondye. Se paske Kris pwomèt mwen. You know, first, Tout sa m mande w fè yo sou tè a, fè yo, you know, aksepte m, ou batize, w ap viv pou mwen, w ap viv selon, you know, ou rayi peche, ou rayi, you know, tout sa ki pa bon yo. So, depi w fè sa, m al chache yon plas, m pral prepare yon plas pou ou. So, plas sa, kisa pou fè pou genyen la, pou genyen l, li senpleman, you know, viv sen, viv holy, you know, so pou kapab gen plas sa. Se kisa li ye? Ankò, youn nan bagay ki m vin aprann plis, e la sa l di, m ap tounen vin pran nou. Sa pale de retou Kris la. Jezi pwomèt li p ap kite nou pou tout tan sou tè a. And youn nan bagay ki vin enpòtan, non sèlman Kris al prepare kay sa pou nou, e l al prepare tè sa pou nou. And tè sa yo, kay sa yo vin avèk award. Yo vin avèk prize. Tout sa yo se de bagay ke si nou rete kot Bondye, sa vle di Bondye deja rezève, aksepte e plas sa pou nou, ou gen pou li prepare, li ba w yon idantite, ki se syèl la, ou pa san espwa, pi gwo rekonesans lan se viv avèk Jezi pou tout tan. Men, èske tout moun ap gen menm plas? Èske tout moun ap gen menm awards? Èske tout moun ap gen, ou konn wè, e nou konn wè award, anpil moun konn wè BET Awards, or whatever awards ki egziste nan mond lan. On devwa pou nou. Devwa, m p ap bay li, on devwa. Ou konnen, pa rapò avèk jan w konpòte tèt ou, jan ou viv pou Bondye. Every little thing you do, you got award for it. M ap pale de moun ki ap viv sen. Al chache l nan Bib la, w ap wè l. Se pa mwen ki di l non. Wè fwa sa m p ap di nou vèsè, ni m p ap ban nou anyen vèsè. Al chache nan Bib la, w ap wè l. Sa fè m di nou, fè rechèch nou, li Bib nou. So, mwen ta renmen moute anlè a, pou kay mwen an gen about 20, 30, 40 awards, you know. So yes, ou fè award sa se pou paske ou te prepare sisi, ou t ap preche moun. Award sa se paske sè entèl te joure w, ou pa t okipe l. Award sa se paske ou te bay moun sa manje pandan l te grangou. Award sa se paske ou t ap travay nan legliz. Awards, yo, chaje awards wi, ou al jwenn. Non sèlman l ap ba w plas, like, l ap al ba w kay, mwen toujou di sa, m ta renmen yon mansion anlè a, m renmen yon gwo bout mansion anlè a, yo, pou m gen mansion nan, e fò m gen bagay pou m met anndan l, so fò m gen awards yo, so, you know, this is what, se zafè, like, I used to hear, like, people saying about, you know, Christian life is boring. Man, y'all don't know nothing about boring. My life is so, man, m tèlman renmen vi m nan, vi m ap viv la. I'm just imagine how it's gonna be perfect, more perfect than anlè a. Right now, I'm just, you know, I'm just me. I'm just Emmanuel, you know, somebody who's, you know, talking about God, you know, preaching about God. No. M gon eksperyans, m gon espwa. Espwa m ki se syèl, e m gen awards, m gen kado k ap tann mwen, m gen bagay k ap tann mwen. Imajine w, just imagine. Pa rapò avèk sa w ap fè, jan w ap viv, konpòtman w avèk moun, konpòtman w nan legliz, as a pastor, as a diak, as a member, as a group leader. Nenpòt sa w fè nan legliz, oubyen nenpòt moun ou ye anndan legliz la, jan w konpòte w, jan w ap viv avèk moun. Epi, lè Bondye, lè Jezi vini, l ap pran w, epi w gade w wè tapi wouj ap woule pou ou. Ala bèl bagay, ala bèl bagay sa bèl. Di m non. It's like, ou wè, like, y ap anonse, you know, Oh, coming up is the man of power, you know? And you don't wanna live. Ou pa vle viv, ou pa vle mouri pou Kris, pou ka viv anlè a byen konsa. You don't want, ou pa vle moun konnen w se kretyen. Ou pa vle moun konnen, you know, even, e pa, m ap pale de moun, you know, k ap fè yon grenn, yon post sou Facebook, oubyen sou TikTok de tanzantan, non? I'm not talking about that. Somebody who, you know, you're not ashamed to live for Christ. 100%. Like, when they see you, they see Christ in you. Lè w gen zanmi, zanmi w, tout zanmi w konnen, yo, misye se yon kretyen. Gen de bagay yo pa fèt, like, devan w, machin ou, you not, ou pa pè monte machin ou. Moun pa pè, jodi, pa egzanp, m toujou di moun sa. Jodi a la, si pastè w monte machin ou, jodi a devan machin nan, ou pa bezwen kache telefòn nan, paske mizik k ap al monte a, pastè p ap, no. Talking about somebody who live for Christ, 100%. Lè w ap monte anlè a, man, epi lè Kris vin chache w, man, ou pa jwenn kado, ti kado Bondye pral ba ou, you know, e y ap al ouvri, yo, I'm just imagine how beautiful that's gonna be, you know, lè w anlè a, man, as powerful that's gonna be, you know, lè w rive devan Kris pou l ap di w, welcome, you know, bon sèvitè, you know, for your work, for your work well done. Any little thing you doing for Christ, nenpòt ti bagay w ap fè pou Kris. W ap lave mach, e tanp lan, ou fè l avèk kè. W ap sèvi, ou sèvi ak kè, w ap fè manje pou moun, ou fè any little thing. You don't do it for you, you do because, ankò, se pa ou k ap viv, se Kris k ap viv anndan w. So if Christ living on me, so I have to represent God. I have to represent Christ. So fò Kris la k ap viv anndan m nan ka parèt. You know crazy thing? You got Sentespri anndan w, that's been like, yo. You know how powerful that is? So it's like you have to live a life perfect. Even we're not perfect, because we got a perfect God inside of us. You got Sentespri anndan w, man. I know this is not, that was not supposed to be the subject I want to talk about, you know. But it's so powerful, like, you know, pandan m ap pale a, epi li so, l ap, you know, m santi se kò m ap tresayi. It's like, it's so, it feeling, man, it's so good. Antoulèka, mwen menm, m ap prepare m, m pa pral jisman moute epi yo lonje m yon kote, yo di m, bon, yeah, gen moun ki k ap dakò, you know, ou just moute anlè a, yo, bon, yo lage w sou, you know, se couch bò kot manman w lan, yo lage w pou dòmi, ou konprann, oubyen se kay yon zanmi anlè nan syèl la, w al lage w nan yon chanm avèk, nan de chanm avèk yon moun. No, I want my mansion. You know, I want my villa, my palace. That's what I want, you know. But to do that, to have that, e pa chak dimanch e lè sa m konn Bondye, chak dimanch e lè sa m antre legliz la, apre dimanch lan m pa konnen l. Kris di l ap tounen. And I love the song, that song. Ki se, Every eyes will see. Kòman mizik la di? Let's see. Li say, every eyes will see. Yes. M gade, m sonje l. Li say, every eyes will see the coming of the King. Jesus is the Lord. Jesus is the Lord. You know, let me, m chache li. Where's the lyrics? Rezon k fè kòmsi m ap pale konsa, se lanmou, wi, man. Bondye ban nou, Bondye ba w on ti bagay anndan lakay ou, anndan kè w, e li pa fòse w, sa m renmen an. Li pa fòse w, li pa goumen avè w. Li just di w, hey, viv perfect, and si w vle plis, men sa pou fè. You know, pale de mwen, pale de pawòl mwen, pale de papa m, pale de travay mwen, pale de konfese peche w avèk moun. Pale de kiyès, di moun yo kiyès mwen ye. And lè sa, sa k ap pase, w ap jwenn awards, w ap jwenn lè w monte anlè a, w ap monte yon lòt jan. You're not gonna be the same. Sa l ye, wi. Se sèlman viv pou sa, wi. Yes. Every eyes will see. Kote mizik la? I'm trying to find the lyrics. Where's the lyrics? Every eyes will see Jesus is the Lord. No, e pa, m pa vle jwe l. I just need the lyrics. The lyrics. Just need the lyrics. Mwen menm, pandan semèn nan, m t ap tande, m t ap gade l, m t ap tande l, mwen renmen pawòl yo. Mwen renmen pawòl yo. Jesus is the Lord. Timoun mwen yo te konn renmen chante sa anpil. Nan, ok. M pa vle pawòl yo monte. Li say, every knee will bow, every tongue confess, Jesus is the Lord. So no matter who you are, you're gonna bow, and every tongue confess Jesus is the King. So I confess right now, before, like long time ago, since I was like 10, 11, yes, Jesus is my Lord. You know? So, November, this November gonna be like 20 years, 20 years, yeah. 20 an batèm mwen. Mwen m batize a 19 an. So, m tou ban nou laj mwen, so, hey, ok. M batize a 19 an, so, yeah. Yeah. So, every eyes will see the coming of the King. You know, one of the thing I love about it, they say every eyes will see. You don't say tout moun ki wè yo, non. Li di every eyes will see. Sa vle di, like, no matter what, you te avèg ou pa t avèg, ou te boy, whatever jan li ye a, you will see the coming of the King. I want that. But only us to have to be that, you have to prepare for him. So again, my name is Emmanuel Thévenot. Se yon plezi m t avè nou nan ti dyalòg selon Labib. M espere n a kwaze pou yon lòt dyalòg ankò. And non an se frè w ankò. E pa bliye pataje, share, si gen any comment. Epi, jan m di nou an, HCC, you know, ap vini la, mayo yo ap vini. Nou gen plizyè koulè k ap vini. Nou pral bay, you know, plizyè bagay k ap vini. Pi, pil bèl ti bagay. Alright, see you soon. Bye. For the gospel.